Anmwe! Chajman nan peyi a, Bondye. Si se konsa peyi a prale, l pa bon. Fò sigarèt ou nan men w, nan komisarya w ap fimen. Polis ou ye. Si se konsa peyi a prale, l pa bon non, Bondye. Paske la gon chanjman, pa gen lè non, Seyè. Ou pran 8 jèn gason. Nou pa konn ki bò n al avè yo, nou kouri nou mande. Nou mache, nou pa ka jwenn yo jwenn. Oh Bondye! Kisa pou n fè? Mezanmi. Lala, ou konnen m pa konnen m pa ka. Jesto Barthelmy, Yvinson Joseph, depi avanyè, mèkredi swa a 6 è, yo pran yo, bakòp udmo bank rele 3 zonbi a pran yo. Depi avanyè n ap chache yo, nou pa ka jwenn yo. Sèlman, m ap mande, silvouplè, si nou kote pou yo ka di nou pou n ka vini, si yo tiye yo, pou yo ka di nou pou n al dèyè yo, paske depi avanyè n ap mache chache yo, nou pa ka jwenn yo. Lè n al nan komisarya, nan ti pòs la, ti pòs la di nou yo pa kenbe moun la. N al DCPJ, DCPJ di konsa, yo pa kenbe moun la. M ta renmen konnen ki bò yo fè avè yo, paske depi avanyè sa n ap mache chache yo, depi mèkredi swa n ap mache chache yo, nou pa ka jwenn yo. Ki bò yo fè avè yo? M ta renmen konn sa. Si gen jistis vre, si yo jwenn jistis, pou peyi n ap viv. Ou sot site non 3 jenn gason la, ki aktivite yo te konn ap mennen menm anndan atelye sa? Jesto Barthelmy, li fè chodyè. Li se yon bòs mason. Li fè chodyè, li se yon bòs mason. Yvinson Joseph, li fè chodyè. Yon filozòf li ye. Dèske pa gen travay, li pa chache travay pou fè paske e nan chodyè a li ka degaje l, li degaje l ase byen, li fè chodyè a. Yvinson Joseph, Jesto Barthelmy. Ok. Nan ki okazyon yo te arete yo, bakòp la te pran yo? Bakòp la pran yo sou travay la, pandan y ap travay anndan an. Yo di, tout moun de men anlè. Yo de men anlè. Yo di tout moun vin jwenn mwen. Ann ale pou m pawòl pou m al di nou. Alò, jenn gason sa yo arete nan atelye yo, èske tout nèt ap travay nan atelye a? Tout nèt ap travay. Gen youn ki gen 16 an, lendi a t ba l 16 an. Wakenson, m pa konn siyati li. Wadenson, rele Wadenson. Yon ti piti li gen 16 an, lendi a t ba l 16 an. Wadenson nan. A di jiska prezan nou pa konn. Depi kilè yo pran yo? Depi mèkredi swa a 6 è yo pran yo. Atelye sa ki kote li ye? Kwadèboukè, sou do rigòl la. Se cha ki pran yo oubyen cha, bakòp ki gen idmo, ki gen 3 nèg ladan, 3 jenn gason ladan. Yo menm ki bay tèt yo rele 3 zonbi. Enfòmasyon nou jwenn o nivo Kwadèboukè, èske. Nou pa gen plak la, nou pa gen plak la. Enfòmasyon yo ba nou o nivo Kwadèboukè de bakòp sa, èske yo di nou se bon polisye yo ye? Yo pa di m se bon polisye paske tout kote m pase mande m ki bakòp ki arete m, m di yon bakòp idmo, yo di konsa m pa konn nèg 3 zonbi sa yo. Yo di yo pa konn 3 zonbi. Yo di m yo pa konnen l. M al DCPJ, yo di m yo pa konnen l. M al Taba, yo di m kòman fè bakòp 3 zonbi, bakòp sa? M di wi, bakòp la rele 3 zonbi, gen 3 nèg ladan. Li di m pa konn, m pa genyen yo. Èske yon fwa ou menm ou te konn vizite atelye sa? Frè m? Ou menm ou te konn vizite atelye a? Wi, m konn al kote l nan atelye a. Pa t konn wè lòt enkoni nan espas la? Li pa konn chita enkoni. Depi w p ap travay la, yo p ap chita, yo p ap chita. Fò w ap travay, fò w nan mitan yo pou w chita nan mitan yo. Depi w pa nan mitan yo, ou p ap ka kanpe kote yo a. Fò w ap travay kote yo a, paske yo pa bezwen nan pèt men la lòt moun. Fò w ap travay kote yo a pou w chita. Ki eksplikasyon mèt atelye sa a ba nou? Eksplikasyon an, Jeswa, se frè mèt atelye a. E frè l, e ti frè l li ye. Depi yè l ap fè demach tout kote l fè, nou bay avoka kòb. Avoka di konsa nou gen 90 pousan pou yo pa la. Sa vle di yo ta tiye l? Wi, avoka di nou gen 90 pousan ke yo pa la, ke pou yo la. Nou ka kenbe 10 pousan. Jiska mentnan, si se pa lapolis ki pran yo, ou konn ap poze kesyon, w ap mete yo kote, pou chache enfòmasyon de yo. Ou pa ka pran yo konsa pou al touye yo. Fò chache enfòmasyon de yo. Ou pa ka pran yo depi avan yè, ou pran yo, nou mande w, nou menm ankò t pran yo, nou mande w, ou di konsa, al DCPJ. Oh, m di konsa, m al DCPJ, m pa wè l, ou di konsa, DCPJ ou ale, m di wi, m al DCPJ. Li di, al fè yon gade ankò, paske nou menm nou pa kenbe moun isi a. Youn nan idmo yo di m sa. Lè m parèt la, m jwenn tou le 3 anndan ye. Ok, madam, w ap ajoute pou nou, di nou non, kiyès ou te genyen pami 8 jenn gason sa yo? Mwen menm, m gen Rosemond Degrave. M gen plizyè lòt nèg, tout nèg moun sa yo l di yo se moun mwen yo ye tou. Men m gentan prezante yo, m pa bezwen prezante yo. Men Rosemond Degrave se ti frè m. Ou wè sa m vle di w? Se yon nèg ki toujou ap fè efò, se yon timoun, se yon jèn gason ki toujou ap fè efò, li te Mibalè. Lè peyi a te rèd, rèd la, l ka ale Mibalè. Epi l wè l pa ka jwenn aliminyòm pou l travay, li gen 4 pitit, madanm ni ti nouris la. Kounye a la, li retounen vin isi ankò pou l vin travay. Kounye a la, men depi semèn pase a, l gen 3600 dola yon machann ale pou li. Si machann nan te ba l kòb la, l t ap gentan ale andeyò, paske l gen genyen pou l ale. Ebyen, se pou Rosemond Degrave mwen vini la. Mwen, m konnen frè m pa konn nan vòlò, frè m pa konn nan fouye moun, frè m pa nan oken move zak. Se kuit y ap kuit fwa l sou yon chalè dife pou l fè grenn chodyè, pou l jwenn, pou l vann, pou l fè kòb. Sèke si Rosemond, si nèg yo te nan yon bagay, polisye yo t ap gentan konnen. Polisye yo t ap gentan konnen nèg chodyè yo nan vant sal. Se pa pou le moman kounya la pou polisye yo ta vin pran nèg chodyè yo. Paske nèg chodyè yo, polisye yo konn ap fè fouy. Yo antre dèyè a, yo antre al nan atelye a, epi lè yo parèt yo jwenn tout nèg yo ap travay. Mwen menm m konn andedan an. M konn vin kot mesye yo, m chita andedan. Kounya yo di konsa, e mesye yo, bòs yo nou la, kòman nou ye bòs yo? Bòs yo di, wi nou la wi kòmandan. Li di, enben nou pa gen ekoni bò nou an la? Bòs yo, mesye, bòs yo di, non, kòmandan nou pa gen ekoni la. Enben, enben oke, yo vire ale. Se pa. Kontinye travay nou. Kontinye travay. Se pa on fwa, ni de fwa, ni twa fwa, ni senk, ni sèt, ni uit, ni 10, ni 15, 20. Depi mesye, polisye yo konnen mesye yo la, tanzantan yo antre dèyè a. Ou pa konprann. Se ke si nèg ame ap fè afè yo, men yo menm nèg chodyè yo pa ka entewonp li. Ou pa konprann sa m vle di w. Nèg ame ap fè afè yo, men nèg chodyè yo pa ka entewonp yo, paske yo pa gen anyen nan men yo. Ebyen yo vini depi mèkredi, depi mèkredi a 6 è, yo vini yo pran tou le 8 nèg chodyè yo, gen yo pran toutouni, a bout pantalon sou yo, pye atè, tou sal, gen yo pran deyò ak t ap foubi chodyè, yo fè yo depoze pay dife a la, depoze chodyè a la, yo di yo devan, nik sa k te andedan, yo di yo de men anlè, yo al avèk yo tou le 8. Madam, ou menm espesyalman, èske w t ap viv avèk frè w la? Wi. W ap viv nan kay avè l? Wi. Ok. Èske sa konn rive deja nan zòn nan? Oh Bondye, m pa konn sa pou m fè non, m pa ka mache ankò non. M pa ka mache ankò non, depi aprè m pa mache ankò menm. M pa konn kisa pou m fè, lè m mare mande yo, yo di m konsa al dcpj. Yo menm ankò te pran yo a, yo menm ankò t voye m dcpj. Yo menm ki te pran yo a, yo voye m dcpj. Krèm yo di konsa si yo te la nou te nou tap jwenn yo paske yo pa vin la avè yo al nan ti bò sa al nan ti bò sa yo mande yo twòp yo pa yo pa la yo pa kenbe moun nan lè m rive mwen gwo men gwo sigarèt yo nan men yo yap fimen Yo kwaze pye yo yap fimen anndan gwo sigarèt yo nan men yo yap fimen anndan sa si sa e polis li ye vre si gen jistis pou polis pou gwo sigarèt ou nan men sigarèt yo ap fimen. Tiye mesye a, epi yo chita yo pran gwo bòz yo, yap fimen, nèg 3 zonbi yo, 3 nèg ki nan machin nan, men 3 nèg ki nan machin nan, men yo 2 k desann pran tout nèg yo, yo 2 k desann. Kounye a èske nou kote pote plent pou machin sa a nou di ki gen 3 nèg abiye an inifòm lapolis? Enben tout kote n ale pou nou pote plent, yo kouri dèyè nou. N al nan ti pòs, yo kouri dèyè nou, yo tire sou tèt nou. N al nan komisarya Kwadèboukè, yo kouri dèyè nou. Yo di nou pa gen moun. Non, nou pa desann, nou te pran yon avoka, avoka a te vin Taba ansanm avè nou. Ansanm avèk moun, ansanm avè nou. Alò, nan moman n ap pale a la, kote mèt atelye sa a, li menm li fè li? Mèt atelye a te la wi, m pa wè li.